Mwen menm ki pa t anyen, Kris te fè m gras. Selon pwomès li yo, mwen gen pou m viv. Laba nan fon lanmò, Kris te pran mwen. Li soufle lavi l nan mwen ki pa t anyen. Bondye beni w zanmi m. Maten an mwen vin konseye w, mwen vin ankouraje w zanmi m, sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Si se nan maten oubyen nan aswè. Mwen konseye w maten an oubyen aswè aprè midi. Mwen vin fè w konnen zanmi m, w ap sèvi yon Bondye ki tou pwisan, yon Bondye ki reyèl, yon Bondye ki jis. Philippiens 4 le verset 6 di nou, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications, avec des actions de grâce. Ebyen zanmi m, mwen vin fè w konnen, mwen vin ankouraje w, pandan w wè nan pwoblèm nan, pandan w wè w nan maladi a, Pandan w wè w nan moman difisil la, bay Bondye aksyon de gras tande. Bay Bondye louranj tande. Paske se nan moman aksyon de gras la, paske se nan moman louranj lan, adorasyon an, epi chèn yo va kase, miray yo va kraze dans le nom de Jésus Christ. Pa bliye, Pòl avèk Silas nan prizon kote yo te ye a, pandan yo t ap adore Bondye, yo t ap bay Bondye glwa, epi pòt prizon an te pete, yon kout tranbleman de tè pase, pòt prizon an te pete. Maten an m pa konn nan ki sikonstans ou ye, m deklare nan lavi w dans le nom de Jésus Christ, se pou miray la kraze, se pou chèn yo kase dans le nom de Jésus Christ, paske n ap sèvi yon Bondye ki tou pwisan, yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki pa janm manje kouraj moun. Ou menm maten an, ou menm aswè a, oubyen a midi an, pandan w ap bay Bondye glwa, pandan w ap priye, pandan w ap adore Bondye, m deklare se pou chèn ou yo kase, se pou miray la kraze dans le nom de Jésus Christ. Fèmen zye w. Adorable bon Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, n apwoche devan twòn de gras ou maten sa, aprè midi sa, nan nwit sa, avèk zanmi nou yo, fanmi nou yo ki gon miray ki kanpe devan yo. M deklare dans le nom de Jésus Christ, se pou miray la kraze nan lavi yo. Se pou pwoblèm nan disparèt dans le nom de Jésus Christ. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye beni w aprè midi sa, ke Bondye beni w aswè sa ou pral gade videyo sa. Pa bliye se Soeur Sherley Beauvais ki te pote ti adorasyon sa oubyen ti konsèy sa pou ou. Ke.